Medam e mesye, bòn nouvèl, ebyen nou gen Izo ki ta arive pèdi paj YouTube li an kòm anpil moun te estime ebyen fè yon petisyon yon fason ebyen pou chèf gang sa li menm ta arive pèdi paj YouTube la. Ebyen guys, pandan ke nap di se yon bòn nouvèl, ebyen anpil moun tou ta estime se yon move nouvèl pa rapò pou moun ki Ayiti. Pa bliye ke Izo li menm te gentan voye yon sinyal, ebyen sil pèdi paj YouTube li an, ebyen li pral fè dega. Guys, gen koze anndan videyo sa, n envite w byen enstale w, byen pran san w pou gade tout videyo sa. Deja konnen se bay videyo sa yon like, se abòne e se pataje videyo sa. Ebyen guys, nou pap pèdi tan, nou pral fè w viv kèk bagay, ebyen pou pa di ke nap voye monte. Nou prale sou paj YouTube Izo an, ebyen nou pral verifye ansanm, ebyen pou nou wè si paj YouTube Izo an li menm li la oubyen èske lap fonksyone nòmal. Ann ale ansanm. Ebyen la jan nap gade la, mwen kòmanse ekri Izo Village de Dieu, ok, byen ke li tou parèt, map ekri tout, ebyen pou nou kapab wè ansanm, ok. La nou verifye, ebyen paj lan li menm li pa parèt, ok. Nou ap monte, nap monte, nap monte, ebyen paj lan li menm jiskaprezan li pa parèt, ok. Se lòt paj oubyen moun ki tap pale de Izo, ebyen se yo ki parèt guys, ok. Nou menm nou kapab al verifye kounya, ebyen nan moman ke map pale la, ebyen li granm maten, nou kapab al verifye, nou klike Izo Village de Dieu, ebyen guys, paj lan pap parèt. Nou remake ke m klike l 2 fwa, yon fason pou nou ka byen, byen wè, ebyen nan moman ke map pale la, paj Izo an disparèt. Guys, ebyen sa ki ta pral etone anpil moun la, nan moman ke nap pale la, nou pral verifye paj TikTok Izo an. Ebyen depi yè swa nou gen Izo ki ta chanje non ke li te genyen sou TikTok lan. Ebyen li te gen menm non sa ki se Izo Village de Dieu sou YouTube, sou TikTok. Ebyen depi yè la, li chanje l, ebyen li mete atis mafya mond la, ok. Lè m klike Izo Village de Dieu, ebyen nou wè l chanje non an. Li mete atis mafya mond lan. Guys, bagay yo ta pral konplike epi nou gen Izo ki ta mete 2 dènye videyo, nou kapab wè gen yon tèt mò la, ok, jan n ap gade la, epi yè swa l te mete youn, maten an se sa ke li mete. Ebyen la mwen pral konfime w gen anpil moun ki te gentan remake ke paj YouTube e Izo an li menm ta pèdi. Ebyen nan dènye videyo sa nou wè gen moun ki kòmante, moun sa di bòs la yo manje chanèl YouTube ou an. E la moun sa di yo bloke kont YouTube Izo a pral gen mò epi li kriye ok e la moun sa li menm li kontinye pou li di atis lan pa kontan vre non oubyen se sanblan wap fè ok anpil moun gentan wè ke paj lan li menm li disparèt sou YouTube guys anpil moun ap poze tèt yo kesyon ebyen aprè ke YouTube Izo an li menm ta disparèt ebyen kòman sa li menm li pral ye nan moman ke nou menm nap pale la. Gen moun tou ki vrèman enkyete ebyen pou moun ki Ayiti aprè deklarasyon ke Izo li menm li te fè, ebyen li te fè konnen sil pèdi paj YouTube li an, ebyen li pral kenbe zam, ebyen pral gen dega nan peyi an, ebyen guys nou pa konnen. Kounya kesyon ke anpil moun ap poze, èske Izo li menm pa pral rejwenn chanèl YouTube lan? Pa rapò ke pa bliye ke paj YouTube lan li sou Etazini, èske moun ki Etazini ebyen ki responsab lan li pa pral fè demach ebyen pou l ta rekipere e kont YouTube lan, ebyen pa bliye nou gen TT ebyen ki te fè konnen menm lè nou ta siyen petisyon ok, menm lè nou ta siyen petisyon ebyen pou yo ta delete paj sa, èske YouTube li menm pa gen fòma pa l ok, ap pi byen presize pou nou. Èske si moun nan li menm li respekte tout règleman YouTube lan, èske menm lè moun yo ta siyen petisyon, èske l ap pèdi paj sa? Nou pa konnen, nou pa konnen nan jou yo la, èske pa pral gen demach pou paj lan li menm li retounen byen e bèl sou entènèt la. Pa bliye nou gen Theriel Thelus ebyen ki se TT ebyen ki te gentan fè plizyè deklarasyon, li te di pèp lan nou pa bezwen ap goumen fè anpil pasi pala, ebyen si leta ayisyen ebyen ta kanpe ekri gouvènman Etazini an ebyen sou kesyon moun ki responsab lan oubyen yon fason pou yo ta fè fèmen paj YouTube e Izo an ebyen Theriel Thelus ebyen te fè konnen leta ayisyen oubyen gouvènman Ayiti an se premye pyon ebyen ki te ka poze ebyen kont tout bagay sa oubyen kont TikTok oubyen YouTube Izo. M pral kite nou tande Theriel Thelus, ebyen aprè deklarasyon sa tou anpil moun ap poze kesyon èske leta ayisyen ebyen ta fè yon demach ebyen pou paj YouTube lan li menm li ta delete. Ebyen guys nou poko gen enfòmasyon sa kòm nou konnen li bonè, wòl nou depi gen yon nouvote nap pote l pou ou, nou pral kite w tande Theriel. Theriel Thelus, se byen pran san w pran tan w pou tande tout sa l ap di yo. Deja konnen, se bay videyo sa yon like, se abòne e se pataje videyo sa guys. Pa sèlman pa Leta ayisyen, men a lechèl entènasyonal. Sa di, si gen yon dokiman ki sòti dcpj, li ka itil la Repiblik. Tande sa m ap pale avè nou la. Tande byen wi, Veli. Sa di, si gen yon dokiman ki sòti dcpj, li ka itil nan yon seri de dosye. Bon, imajine jodi an la, m wè petisyon ap siyen pou bagay anile kont YouTube misye. Mwen menm, m pataje l men m pa siyen l. M pral di n poukisa. Mwen pataje petisyon men mwen pa siyen l. Paske menm si 50 mil moun te siyen petisyon, YouTube gen dwa chwazi pa anile kont misye a toutan l pa vyole lwa YouTube la li menm. Si l pa vyole palisi YouTube, pa gen anyen k pral fè yo elimine l non. Mwen genlè pa konprann sa m ap di la. Sa vle di ke, hein, tande sa m ap di n la, paske fò m pale avèk nou, ou konnen m pa t la. Sa di, menm si 50 mil moun siyen petisyon an pou anile, imajine misye genyen nenpòt plis pase 130 mil moun k ap swiv li sou TikTok. Misye gen plis pase 110 mil moun k ap swiv li sou YouTube. Menm si 50 mil moun te siyen petisyon voye bay YouTube, TikTok, yo kapab pa bloke l. Si TikTok, Facebook, YouTube, Instagram estime ke misye pa vyole lwa ki kreye platfòm sa yo pa bloke l. Alòske le gouvèneman ayisyen te kapab fè yo bloke l. Pa egzanp, m sonje poul boukannen te sou Twitter, te gen yon ansyen komisè di gouvèneman ki te ekri platfòm sa yo ki te egzije pou yo bloke kont poul boukannen. E m sur ke sa te, m kwè ke sa te fèt. Se te komisè Louis Juste alepòk sa m kwè ki te fè sa. Ekoute la sosyete. Sa vle di ke se la m pral di n kesyon gang nan peyi a e pa yon bagay ou ka jwe ak li, e pa yon bagay piti l ye. Se pa yon bagay piti l ye non kesyon gang nan. Sa vle di ke otan de fwa se gouvènman sa yo ki la ap toujou gen gang nan peyi Dayiti. Gen de demach pèsonèl ke m te ka fè o nivo de menm chèn YouTube Izo a wi. E m di poukisa tou sa? Gen demach pèsonèl ke m ka fè. Dayè, premye pis ke m bay, nou idantifye ke kont lan, moun k ap jere l la, l ap viv Ozetazini. Kòmsi dcpj ki di l ap konbat, bon si l ap konbat, paske m di w anndan dcpj gen move je. Kòmsi dcpj k ap konbat ensekirite nan peyi a, pou ki se yon fòs legal, ki se yon enstitisyon legal, li pa ka ekri FBI pou mande ankete sou yon malandren vagabon, kriminèl k ap jere yon kont pou Izo Ozetazini? Ede m konprann sa. M ta renmen nou ede m konprann sa a. Kòmsi dcpj, Leta, la police nationale d'Haïti, le ministère de la justice, si nou pa nan gang, ede peyi a. Kòmsi nou pa gen kapasite pou nou ekri enstans Ozetazini pou n mande yo tanpri souple ba nou kout men. Menm jan lè n bezwen on moun nou lage Interpol dèyè l. Dcpj se yon antite dayè ki travay an etwat kolaborasyon avèk Lèzetazini. Dayè menm jan nou enstale nou se yo ki gen kontwòl li. Alò n pa ka mande yo. Gen yon bagay k ap fèt la a. Gen yon endividi, gen yon nèg la, se yon kriminèl. Misye gen chèn YouTube li ki monetize e l pa ka monetize l an Ayiti. Paske pou yo monetize l, gen yon adrès pou l bay ki koni. Li dwe bay sosyal li, sosyal! Li dwe bay sosyal sekirite l. Fòk li bay yon non pou kòb la ka vini. Yo bay yon plak YouTube. Plak sa li pa sèlman ale an Ayiti, li pa annik sòti kote l sòti l al Ayiti, non. Gon adrès ke yo depoze l Ozetazini. Kòmsi dcpj pa gen moun ladan li gen nivo pou omwen fè sa pou peyi a. Sa pap etone m si yo ap arete polisye ki nan gang 5 segond. Sa pap etone m. Rezon an senp. On kriminèl de haut rang nan tranp Izo. Misye se premye nèg pou dcpj ta ap takle chak segond. Ou ko janm tande gon operasyon k mennen la aprè bagay ki te pase 12 mas lan? An kòmsi on nèg annik enstale la nan Vilaj de Dye, misye detwi polisye jan l vle, li enpoze lwa l la, pa nèg yo pa menm on fwa tante mennen on operasyon nan Vilaj de Dye. Misye kounye a tèlman alèz, se cho l ap fè, cho fanm etc pasi pala, kounye a l di w se atis mafya l ye, fè videyo l ap choute videyo maten midi swa, epi pèsonn pa gen kontwòl li. M ta renmen n eksplike sa. Si n pa gen mwayen, pale a ti jèn ki konpetan, pale a enjenyè Moreno pa egzanp, e pale avè li, ou pa wè kounye a Izo se cho l ap fè medam sa yo al pase, al pran plezi anba. Pale a enjenyè Moreno Jean Baptiste l ap ede nou. Misye gen smart TV, misye gen televizyon entèlijan lakay li. Sa sèlman sifizan wi pou yo trake misye paske pa gen volonte. Paske pa gen volonte. Kidonk, mwen menm, sa m ap gade devan zye m la a, dcpj pa inosan nan ensekirite n gen nan peyi a. Paske m pa ka konprann, nan kad yon petisyon m ap chèche menm yon avi de rechèch ke dcpj te lage dèyè Izo m pa ka jwenn. M pa ka jwenn. Ekoute lasosyete. Se swa n dakò fè peyi oubyen n dakò fèmen peyi a.